Kiyès moun ki bay timoun yo zam? E mwen menm? E ou menm? Kiyès moun ki kreye gang yo? Se mwen menm? Se ou menm? Okontrè, yo deranje pitit nou. Yo deranje pitit nou, yo pran pitit nou, yo deranje l. Yo fè l konnen chou a, kawòt la ou menm ou te plante, ou te leve l la, l p ap ka fè anyen pou li. Okontrè, yo enterese l vann tè a. Kiyès moun k ap deranje nou Kenskòf, k ap achte tout tè, k ap achte tout bagay genyen? E senatè, se depite wi k ap achte yon kantite kote malere a pa ka achte l. Kounye a se senatè, depite k vini di w tè a, papa w t achte l depi syèk dè syèk, kounye a l vini l achte l nan men yon tyès pèsòn, yo di w ta kite mal. Se de moun ki gen bra dèyè bannann yo te ka sèvi de limyè wi, se yo menm wi kounye a k òganize yo pou yo mete w deyò, pou yo pouse w. Kenskòf kounye a kote mwen menm tout kote m te konn pase. Lè m pral nan jaden papa m, kote k te gen legim kounye a, se legim yo retire, yo retire legim, yo retire zaboka, yo retire tout sa w te plante nan tè a kounye a yo plante beton. Se beton yo plante kounye a nan tè yo, tè yo pa genyen, pa gen legim ankò. Yo retire legim, yo retire ab fwitye, yo retire yon seri de bagay kounye a pou yo plante beton. Ki avni? Ki rèv? Pa gen okenn rèv. Rèv nou kounye a se rèv lanmò wi. Bon yo prèske pa kite simityè pou nou pou nou antere. M prale du kote de Viard, kote m te konnen zanmi manman m te antere. Kounye a m wè yo vann teren yo, moun yo genlè retire mò yo kounye a la pou yo fè, pou yo plante beton. Bon, ki sa m pral reve la? Pou m pa respekte menm mò? Moun yo pa gen respè pou mò. Lè yo vini, yo fou lajan, bagay la pa posede. Ou menm si w renmen lajan, w annik vann yo plas kote granmoun ou t antere a, w vann li. Ki rèv madanm konsa? Pa gen rèv non. Pa gen rèv non. Nou gen amertume, nou gen doulè pou timoun yo nou prale n ap kite a. Paske nou p ap kite anyen pou yo. Nou pa konn kisa y ap jwenn. Nou rive yon moman kote madam Katia, timoun yo pral mouri, kote yo p ap ka respire. Paske menm pyebwa, pyebwa ki se lavi, ki pou bay dlo. Ou koupe yo. Ou koupe pye bwa. Ou pa kite lavi pou timoun yo. Pi devan youn pral gade lòt yo pa ka respire. Ou koupe pye bwa yo pou plante beton. Ou pa kite pye bwa. Ou koupe lavi yo. Non, pa genyen. Pa gen espwa. Pa gen espwa. Bon, m di w m fyè madam Katia pou m kite lakay mwen toutan pou m vin la pou m ap gade. Pou m ap gade, wi. Wi. Paske depi yon moun ou manyen yon pye bwa, m santi m manyen. Lè w manyen yon pye bwa. N ap goumen kounye a, Madam Katia, nan lekòl yo pou n wè sa n a fè avèk timoun yo. Aprann yo plante ab fwitye, aprann yo plante ab ònemantal, aprann yo, paske pou n fè yo konnen si pa gen pyebwa, si peyi a pa rebwaze, si pa gen anyen, moun yo pa vle kite anyen e pou timoun yo. Ki fyète w genyen? Pa gen okenn fyète, non. Okontrè menm menm, w ap travay pou strès ou ka pral vin ba w de lòt maladi demen. Paske paran w, papa m te kite pou nou. Tout frekan m ap fè a madam Katia, m poko janm achte yon mòso tè. Tout se sa papa m, manman m te redi achte yo kite. M fyè pou m di w m gen teren di kote de Boukan. M gen teren di kote de Vya. M ka di w m kot mòn komisè kote Ektò Obè talè. M ka di w m gen teren la. M gen teren Gibè. M ka di w m gen teren sesi, men se pa mwen k achte yo. Se paran k te travay ki achte yo. Men nou gon sèl konsepsyon nan fanmi nou. Nou p ap vann moun pou vin plante beton. Se pou yo rete la pou timoun yo wè sa gran papa yo te fè. Nou p ap vann pou moun vin plante beton. Si w vini, w vin pran nan gwo ponyèt, nou bon, ok.